Yo, bagay pèsin sa jodi a m ap pale, bèl bagay nèt nèt k ap fèt wi frè m. Bèl trip nèt, bèl trip, bèl trip yo. Fò yon seri de lady baz. Lady yo mechan anpil wi men, ou pa lòt bò a nèg, ou pa tout, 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 vin nan pisin nan nèt men. Pakèt bèl lady nèg yo. Pakèt bèl lady yo, m bay moutre w egzanp la. Chak fanm vo, gade tenten, men, bay vye bay fanm sa menm chou w ap pale a menm. Kite bay tenten fanm sa nou ap pale. Ki kaka w ap pale la menm? Kòman kite bay fanm sa menm? Kòman ki kaka m ap pale a menm? Nou vini la menm pou nou pran plezi nou gade vil la menm, epi w chita w ap pale tenten fanm menm. Èt nou wè w ak fanm nan menm, e pa pou sa w te vin la non frè. Poukisa m te vin la? W ap konnen frè, m di w e pa pou sa w te vini papa. Yo, gade, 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 gade yon seri de bèl lady nan bwa menm, gade yo menm. Ki lady sa w ap pale ansanm avèk mwen la menm? Yo, ki kaka fanm sa papa? Nou la. Nou la, yo fòk anpil. Kòman yo fòk la menm? Gad fout. Gad fout plimon la w ap pale m de fanm. Gad kòman nèg frekan menm. Yo, lè w pa konn moun w ap mache a moun menm. Gad kòman misye frekan menm. M ap pran w kanmenm, masisi.